Nou fizikman, men koulye a se neyokolonyalis lan, kote ke yo itilize polis la kòm yon milis pou ke yo kapab matrake pèp la. Ebyen se sa nou te vin fè. Peyi. Yo te envesti, yo te enplante 20 Alman pou yo te kapab migre vè la Repiblik Dominikèn, vè Kiba. E tan pou n al bay mesaj la devan anbasad amerikèn e byennèt. Jounen jodi a, nou wè pa gen ase de moun ki gen kolon an. Fòk. Ki responsab enstabilite anndan peyi Dayiti. Se anbasad amerikèn de 1915 a no jou ki fè nou nan sa n ye la. Yo te okipe nou fizikman, men koulye an se neyokolonyalis lan, kote ke yo itilize polis la kòm yon milis pou ke yo kapab matrake pèp la. Ebyen se sa nou te vin fè, e se sou baz sa a yo arete nou, san yo poko di nou poukisa yo, kisa yo. Envesti nan yon ansanm de peyi. Yo te envesti, yo te enplante 20 izin an Repiblik Dominikèn, a Kiba, padon, e yo te enplante 10 an Repiblik Dominikèn, e yo te enplante yon sèl la an Ayiti. Yo te fè l nan ki lojik? Yo te fè l nan lojik pou yo kapab destabilize peyi a. Destabilize peyi a sou le plan ekonomik, politik, pou ke ansanm de ouvriye, ansanm de klas peyizàn nan, pou yo te kapab migre vè la Repiblik Dominikèn, vè Kiba. Ebyen, nou menm, jounen jodi a k ap batay, e nou vle reprann dwa grandèt majè nou, nou te estime l enpòtan pou n al bay mesaj la devan anbasad amerikèn pou n di yo bay peyi a yon chans, bay peyi a yon chans pou ke yo kapab goute byennèt. Jounen jodi a, nou wè pa gen ase de moun ki gen kapasite, ki genyen ase de konviksyon, ki gen ase de foug pou yo vin di kolon an fòk li aji otreman, ebyen se sa k fè nou t al devan anbasad amerikèn.